Ou fèk achte yon Rodecaster Pro 2. Donk nou pral ouvri bwat sa ansanm, nou pral moutre w kisa ki gen ladan l e kijan ou ka konfigire Rodecaster Pro 2 w la. Donk youn nan bagay ou bezwen konnen ki vreman enpòtan, donk ou ka fè live avèk sa. Donk se li menm mwen itilize pou m pwodui mizik, pou m pran vwa, pou m fè tout bagay. Donk se li menm mwen itilize tou pou m fè live, se li menm mwen itilize pou m fè tout bagay ki gen rapò avèk audio production oubyen studio production. Ok, so la nou devan, nou nan studio an kounye a. Donk nou pral switch kamera a pou n ka moutre w kòman pou set up Rodecaster Pro 2 w lan. Donk kòman pou mete mikwo sou li. E jodi a n ap moutre kòman pou mete mikwo sou li, n ap moutre kòman pou mete mizik sou li, e nou pral pale tou de chak grenn bouton yo ki sou li an separeman. Donk let's go, e kounye a la. Ok, so nou ouvri li, sa se Rodecaster a, ok, donk men sa nou jwenn anndan l, sa se materyèl la. Donk nan do a la, nou jwenn plizyè eleman. Donk e nan pati sa la, nou jwenn e 4 mikwo, ok, 4 mikwo, and then la nou jwenn e la nan espas sa la, nou jwenn 4 e pò e pou kas, headphone, and then la nou jwenn 2 pò pou e sa nou menm nou rele monitor. Donk nan pati sa la, nan bò sa la, donk li vreman enpòtan. Donk nan bò sa la, bouton wouj sa la n ap gade a la, so se bouton pou ouvri l la. Donk bouton nou rele bouton power a. Donk kounye a la, bò kote bouton power a, donk tou sa la w ap gade a la, bò kote bouton power a, donk se tou kote ke pou ploge kab pou kouran an, like, pou power aparèy la. Donk, e kounye a la, nan ti tou sa la, ou bezwen yon SD. Donk, si w ap rekòde vwa, w ap bezwen yon SD la, and then sa pou ka mete entènèt, and then 2 tou sa yo la. Donk, youn se pou sòti e ale nan òdinatè la, e yon lòt ankò pou ale nan òdinatè la. Donk, nou pral pale pi devan de poukisa tou le de sa yo yo enpòtan, ou bezwen konnen yo. Donk, kounye a la, an nou depoze l, an nou power l. N ap foure li nan kouran, ok? Nou foure li la nan kouran, ok? So, epi n ap eseye e limen l. Donk, men anvan l limen, an nou itilize tout bouton e tout tou n ap, an nou itilize tout tou n ap fè dèyè yo, yon fason pou nou ka pa bezwen vire sou sa ankò. Donk sa, n ap mete yon mikwo, paske m pral itilize yon mikwo, n ap mete yon mikwo la. Ok, n ap mete yon headphone, n ap mete yon headphone nan 1 an. Ok, n ap mete yon headphone. Donk nou mete yon mikwo la, m pa konn si nou ka wè. Donk nou mete yon mikwo la, nou mete headphone nou e la, nou mete yon mikwo la, nou mete headphone nou la, and then nou mete bouton e power a. Donk, e nou mete kab pou l power a. Donk n ap eseye ouvè l kounye a. Donk lè w ap ouvè l, ou fè yon presyon, ou pa bezwen fè anpil tan, ou fè yon presyon sou li 2, 3 segond, epi w ap tande l fè poup, l ap ouvè. Donk la a, materyèl lan e ap ouvè. Donk nou pral eseye konfigire li ansanm. Ok, donk tout sa w bezwen konnen e tout kijan e pou sa li menm li mache. Donk nou gentan mete kas lan, n ap mete kas nou nan zòrèy nou. Donk ou pral wè tout son k w ap jwenn nan la, donk se son ki vini dirèkteman sou kamera a, pa gen pyès son ki vini sou li menm ditou ditou. Donk ou pral wè ke lè n fin konfigire l, ou pral jwenn son e son an ap sòti egzakteman sou li pandan n ap e anrejistre li an la. Donk kounye a la, li ouvè, lè l ouvè men kisa li di, li di Rodecaster Pro 2. Ok, tout bouton yo limen, ok, tout bouton yo limen la, donk tout bagay nòmal. Donk kisa nou fè? Nou ale la, nou peze next, paske li gon ekran, ok, ekran sa li touch, li touch. Nou peze next la. Peze lang ou vle a, ou ka mete l sou fransè, ou ka mete li sou anglè, mwen menm m pran anglè, paske m konprann anglè. Donk lè a, ki lè li ye la? Donk li 3 zè 36 minit. Donk ou ale, ou wè la, wè bouton sa la, gwo bouton sa la, wè sa l fè. E gwo bouton sa, se pou ka chanje, se pou ka diminye. epi pou ka ogmante. 2026, nou kite l la. And then, li ba w posiblite pou fè agoch, pou fè adwat tou, menm bouton sa la, wè, m klike la. Wè li ale sou 2 a. Si jodi an e 22, 2 mas ki se dezyèm e, donk epi ou set up lè a. Donk pou lè a li 3 zè la, donk ou mete li sou 3 zè. Otomatikman li te la, w ap wè ke li sou AM, donk otomatikman ou chanje li sou, li 12 è, 1 è, 2 zè, 3 zè dan laprèmidi, w ap wè otomatikman la, espas sa la, li chanje an PM. Vrèman enpòtan. Donk lè w fini ou di li 3 zè, ok, 37 minit. Donk pou chanje nan 37 lan, ou klike sou li, 37 minit, n ap mete 38, 16 segonn, ok. Donk lè w fini la, donk ou ka mete zòn si w vle, donk nou mete, nou kite l nan zòn inivèsèl la, epi nou move forward. Donk kounya la, vrèman enpòtan, li vrèman, vrèman enpòtan e pou mete e entènèt sou li, si w vle. Donk, ou ka ploge li avèk PC w la, ok, laptop ou, ou ka ploge li avèk Wi-Fi, oubyen tou ou ka ploge li a kab entènèt ke nou te wè dèyè l la. Donk, mwen menm, m ap mete l sou Wi-Fi lan. Donk, l ap chache Wi-Fi ke ou genyen e lakay ou a, oubyen Wi-Fi ke ou genyen sou telefòn ou an la, l ap chache l. Ok, donk, men lis yo monte la. Donk, lè lis monte la, w ap chache ou menm Wi-Fi, w ap chache pa w la. W ap chache e kote Wi-Fi pa w lan ye, w ap chache l, ok, pou ka konekte. Ok, w ap wè la a, e entènèt la konekte sou li la a. Ok, so lè ou fin ajoute entènèt lan sou li, kounya la a, men ki sa, men ki lòt entèfas ke w ap genyen. Donk kounya la a, ou ka pran li pa default, si w vle. But mwen menm, m renmen set up bagay yo, m swete ke nou pran sa, nou pran sa, nou klike sou li. Ok, donk li pral fè nou eseye fè menm travay lan step by step. Donk kounya la, ou menm w ap konnen kòman ou set up tèl bagay, ki kote ou set up tout bagay. Donk nou prale fò next. Ok. So kounya la, yo mande pou nou monte tout volume sa yo, tout bouton sa yo, I'm sorry, yo mande pou nou monte tout bouton sa yo. Ok. Halfway. Ok. Nou monte tout bouton sa yo halfway. Good. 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 And good. Ok. So, lè nou fin fè sa, and then nou peze next. Next. Kounya la, bouton sa yo ki anlè a la, ok, bouton sa yo ki anlè a la, yo mande pou nou tounen yo all the way down, nou desann yo nèt. Ok, nou desann tout bouton sa yo nan nivo, m te ka di nivo 0. Ok, gade ekran an, gade sa n ap fè a, ok. Donk, nou fin fè l, nou make sure ke nou desann tout bouton yo, epi kounya la nou peze next. So, kounya la, yo mande pou nou antre, ok, yo mande pou nou antre yon headphone. Ou sonje nan kòmansman nou te gentan antre headphone nan, donk nou mete headphone nan egzakteman nan plas 1 an, ok. Lè n fin konekte headphone nan nan plas 1 an, nou fè next. Kounya la, yo mande kisa? Yo mande pou nou moute volume 1 an, ok, moute volume 1 an nan nivo 1, ok. Nou fè li, nou mete li nan nivo 1, ok, nou mete li nan nivo 1 an la, ok. Donk kounya la, le fait est que nou mete headphone nou, nou ka mete headphone nou nan tèt nou, so, nou mete li nan nivo 1. Yes. Epi nou fè next. Kounya la. 1, 2, 3, 4. E pò ke n te wè dèyè yo la nan kòmansman videyo an m te montre nou an la. Yo tout pò sa yo, ou ka mete mikwo sou yo, ou ka mete gita sou yo, ok, ke m pral montre, ou ka mete enstriman sou yo, ke m pral montre nou e pi devan. Donk yo rele yo combo, ok. E donk ou ka mete enstriman sou yo. Donk se sa yo di nou la. Nou fè next. So kounya la, 1, 2, 3, 4. Donk se mikwo yo ye. Tout sa yo se mikwo. 1, 2, 3, 4 sa la. 2 sa yo pa pou mikwo. Donk kounya la, but mwen menm pi devan m pral montre w ke m pral moutre w ke ou ka itilize yo pou fè lòt bagay avè yo. Ann ale. So, kounya la, ou ka set up mikwo ki ke ou genyen ladan l lan. Donk mwen menm, n ap gade la, mikwo m ap itilize a, se yon Rode li ye, egzakteman yo ban mwen l. Donk m pral moutre nou tou, m pral moutre nou tou pi devan, n ap ka itilize yon mikwo konsa tou. Ok, SM7B a, nou ka itilize l la tou, n ap jwenn li la. Donk lefèt ke mwen menm m pwodui tou, donk si nou ale la, n ap wè tout mikwo ki genyen yo. Donk e m genyen mikwo sa a, e m konn pran son avèk 2 mikwo sa yo, yo la, m dakò. E w ap wè, e mikwo sa la, men li sa k nan men m nan la, w ap wè ke li genyen l la a tou. W ap wè li genyen l la a. Ok. Donk, le fait est que mikwo m te konekte a se mikwo sa l ye. Sa ki sou ekran la, se yon ti koulè woz. Donk, si m pa vle koulè sa woz, m ka chanje l tou. M pral moutre w kòman n ka chanje koulè sa tou e pi devan. Donk, nou di ok, ok la. Donk, otomatikman, w ap wè ke m kòmanse gen son. W ap wè, ban m silans. Ban m pale, wè. Son kòmanse monte. Mikwo a kòmanse ban m son. Wè li? Gen, wè, e, e. So, si m vle la, m pral moutre w pi devan kòman ke ou ka konfigire mikwo sa a pou l ba w bon son. Wè, menm si m lwen, menm si m lwen, m avanse, ou toujou wè l ap bagay, menm si m avanse toujou, li toujou ap itilize, sa vle di mikwo a la, mikwo m nan la, li kòmanse deyò. So, si m moute volim nan la, w ap wè nan kas mwen an la, m kòmanse tande mikwo m nan nan kas mwen an la. Sa vle di mikwo an gentan deyò. Donk, kounya la, n ap peze OK. So, e èske w ap bezwen sa, mikwo sa, èske w ap itilize li pou podcast studio oubyen èske w ap itilize li pou broadcast oubyen neut? Donk mwen menm, mwen kite li sou podcast paske mwen fè live tou, n ap kite li sou podcast, donk n ap klike ale. So, donk si m te gen yon dezyèm mikwo, m t ap mete yon dezyèm mikwo la. Donk sa se, yo t ap, yo pral moutre kòman pou n konfigire li pou yo tou le 4 la. Ok, donk le fait est que m pa gen lòt dezyèm mikwo, e sa k fè w ap wè yo make pou nou seleksyone yon lòt mikwo, yon dezyèm mikwo. Donk le fait est que se yon sèl mikwo m genyen la, donk nou ka skip sa. La, nou fin seleksyone tout bagay yo la. Donk kounya la, ou ka konekte, lè w fin seleksyone tout mikwo m yo, tout mikwo yo, donk kounya la, ou ka fè sa w vle, ou ka desann sa yo, e piske se mikwo yo ye, donk ou ka desann sa yo la. Donk kounya la, gen posiblite pou konekte Rodecaster Pro lan via Bluetooth. Ou ka konekte li via Bluetooth, so nou pral moutre w kòman pou fè sa la. So, nou klike sou, e nou wè Bluetooth lan la, nou klike sou li. Donk kounya la, sa ki vreman enpòtan, e chat 1 avèk USB 2, poukisa? Paske yo bezwen mande w pou di ki bò ou vle mete son Bluetooth lan kote li ou vle sòti. Ok, mwen menm, le fait est que m toujou kite liy 1 m nan, sa ki ale nan laptop la, ou gen 2 liy ou ka ale nan laptop la, gon liy 1 ki se USB 1, gon USB 2, ou gen 2 pò USB ke n te moutre yè a. Ok, so mwen just avanse l. Donk kounya la, ou genyen liy sa a ki vrèman enpòtan. 1 an la, ou wè ki woz lan la, se pou mikwo 1 an. Donk 2 a la, e ou wè ki vè lan, se pou mikwo 2 a, si w gon mikwo 2. E 3 a la, e se pou mikwo 3, e 4 la la, se pou mikwo sa. Donk kounya la, nenpòt sa ou mete nan Bluetooth lan la, w ap ka oblije monte li la, oubyen ou desann li la pou Bluetooth la. Donk konsa tou, si w vle ou ka chanje yo. Ou ka pran Bluetooth lan la, le fait que mwen m pa t gen mikwo 1, m pa t gen mikwo 2, m ka pran Bluetooth la, m voye li nan 2. Donk kounya la, lè Bluetooth mwen ap jwe, m bezwen monte sa pou m tande son Bluetooth la. Ok? Wè la, m ka desann li la, e son an p ap sòti, mwen monte l, ke m pral moutre w sa pi devan talè. Donk kounya la. So si m desann mikwo m nan la, m p ap tande anyen. Ok, kounya la, lè m monte mikwo an la, m kòmanse tande. Poukisa? Paske m gen yon mikwo la. Donk kounya la, ou ka chanje Bluetooth la, ou mete l nenpòt kote w vle. Ou ka mete Bluetooth la nenpòt kote w vle. Ok? Ou ka mete li nenpòt kote w vle. Donk siy sa la se Bluetooth lan. Donk sa yo la se pou soundpad yo. Ok? And then sa se pou chat pou lè w live. And then lòt sa la, lòt USB 2 an la, so se pou lè w ka antre yon lòt USB 2, pi devan nou pral esplike nou e poukisa sa yo la. Donk nou ka chanje yo tou nenpòt lè n vle e si n vle. Donk kounye a la, Smart Pad lan vrèman enpòtan. Pou n tande son Smart Pad lan, n ap bezwen moute sa a. Epi si n jwe nenpòt bagay la la, nou ta sipoze tande sound pad lan, ok? Donk se n ap avanse pou n ka moutre w sa yo pi devan. Donk kounye a la, yo mande pou bay Rodecaster w la yon non. Ok, nou tout konnen se The Nèg, donk n ap ba l yon non, n ap rele li The Nèg. Ok, n ap rele li The Nèg. So, nou peze next. Donk kounye a la, yo mande pou ou mete yon emoji oubyen yon imaj. M swete ke nèg yo te ban m posiblite pou m te mete pwòp imaj pa m, paske m renmen tèt mwen anpil. Donk nèg yo pa bay, donk n ap mete yon world la, nou mete yon mond. Donk kounye a la, nan tèt Rodecaster m nan la, nou pral genyen non m nan epi tout bagay. Ou wè la, yo di m ke you ready to go. You ready to go. Donk depi m klike sa la, otomatikman tout bagay mwen yo fin konfigire. Ok? So la, lè m pale, w ap wè mikwo 1 an, li gen son ladan l, lè m pale. Donk kounye a la, si m ta fè sound la, w ap wè la, wè, wè, w ap wè la a gen sa yo ki sòti, yo ban m son nan kas lan, donk nou pral mete yo deyò e pou n ka wè e kòman yo sonnen e nan videyo sa. Donk, ann ale.